Manmi Love, poukisa blan te voye chan pou ou menm? Nou pral manje tè wi. Ayisyen toujou fè pa l. Blan voye chanpou a pou bat laponyèt, yo menm yo lave cheve avè l. Ki moun ooh. Ti moun nan bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Manmi Love, ki gwo zen k genyen bò lakay ou a la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Gen gwo zen bò lakay la wi, yon pastè ki ansent madanm yon bòkò. Kyèt mesye. Miss Thalie, èske w ka ban mwen yon ti esplikasyon lè w renmen avèk yon moun de byen oubyen yon vakabon? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Lè w ansent pou yon moun de byen, nèg palto, w anvi manje ti pòmdetè fri, ti bannann peze, ti vyann fri. Lè w ansent pou yon vakabon. Bagay la pral grav. Hey! W anvi manje tè, sann dife, zaboka bouyi. Chòk. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, èske w ka ban m yon ti konsèy kè brize nan relasyon? Pa vin fè moun yo kouri la non. Kè brize nan relasyon, se tankou kanaval. Moun ki ba w kou a, se pa li w remèt li. Kòman? Kòman? Miss Thalie, granmoun lontan tèlman pran pòz, yo panse se yo k te eklere wi. Granmoun lontan yo panse se yo k te eklere. Nan ki tan w te eklere a? Ki bò? Avan w tande pou y ay fè yon ti bagay, yo antre anba yon dra. Kòman? Kòman? Manmi Love, E Mayigwen? Mayigwen se sèl atis, li te mèt t ap mal chante, ou pa ka pa bat bravo. Chòk. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, sa w panse de fi ki gen cheve epi yo met alonj? Pèp ayisyen nou pral kriye. Malgre w gen cheve, ou mèt grèf, sa vle di la si w gen mari, ou ka gen mennaj tou? Manmi Love, nan fim, m toujou tande moun y ap di, gen aktè, gen bandi. Oh men aktè a, men bandi a. Tank moun yo sòt, yo pa wè e kameramann nan ki aktè a? Poukisa nan fim Anaconda, koulèv la manje tout moun, li pa janm manje kameramann nan? Manmi Love, ki konsèy ou ka pote pou fanm k ap mache fè pil tan selibatè yo? Depi fanm nan fè twòp tan selibatè, bab kòmanse pouse nan figi l. Manmi Love, ki konsèy ou ka pote pou nèg k ap plede met jòni nan tèt yo a? Pa vin fè moun yo kouri la non. Mesye yo, sispann met jòni nan tèt nou. Poukisa? N ap sanble ak loutòl wouye. Chòk. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, ki konsèy ou ka pote pou zanmi w yo k ap mache bat chen nan resepsyon? Pa vin fè moun yo kouri la non. Zanmi m yo, sispann bat chen nan resepsyon. Poukisa? Paske nou tout la la se pou menm rezon, se manje n ap tann. Ki moun ooh. Ti moun nan bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Manmi Love, ban m nouvèl nèg ki ta pral tchwe tèt li a menm. Bagay la pral grav wi. Gwo nèg kalanch pwazon pou tiye tèt li, pandan l ap travèse lari a, machin manke frape l, epi l kouri. E pa tèt ou ta pral tiye ankò zanmi m. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, si m ta vle fè yon Ayisyen koupe pye lakay mwen, sa w panse si m ta bay Leta? Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou pa bezwen al nan leta pou fè yon ayisyen koupe pye lakay ou. Jis mete yon kòb. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, sa w panse de peyi Ayiti menm? Bagay la pral grav wi. Ayiti pi mal ke yon fanm ki pran kou nan lanmou. Poukisa? Paske chak kandida ki pase li pran yon sòm kòb epi l ale. Oh! Bat bravo, bat bravo, bat bravo! Pèp ayisyen nou pral kriye. Grann mwen k bare m ap pale a pitit vwazen an, i di l pral di manman m sa. M di grann, m pral di vwazin nan lougawou wi. I di pitit mwen ann bay sa vag.